pral gade videyo sa a. Nou konnen depi nou wè staff sa li pa lòt, se Team Mèzadye Niles. Jodi an, se yon gran plezi pou nou pase nan kay la, si nou pa ta pase kòmsi pou nou felisite chak grenn moun ki te ede nou ansanm avèk travay sa, se t ap yon engra. E nou pase di yon gran mèsi avèk abòne fidèl nou yo ki toujou, moun ki toujou la pou sipòte nou a chak fwa nou lage yon videyo, ki pa janm pa la anba chanèl la. Nou di w yon gran mèsi e mwen gen plizyè lòt moun ansanm avè m, m ap kite yo. Mwen kwè yo chak gen moun mo pa yo pou yo di. Pou mwen menm, se te aktris pa w la Pouchka, yon gran mèsi. Mwa! E jan aktris la di a, e m pa vle di bonswa ankò pou m fè e kòman yo va di sa? Pleyonas. E sijè ki fè n pale devan jounen jodi a devan kamera sa, se nou kapab remèsye a chak grenn abòne malad nou yo ki te ede nou soti nan baz de zewo ata rive jounen jodi a pou wè kote nou ye a, ki pèmèt nou kapab pami lè youtubè jounen jodi a. Paske nou di mèsi. Se pa ni manman, ni papa, ni frè, ni sè ki te ede nou rive la. Paske se yon pèsòn enkoni ki rankontre n nan lari, jis ki chwazi ba nou abòne a. E m di w mèsi a ou menm ki pa t wont e ba nou grenn abòne pa w la. M panse ke menm jan ou pa t wont ba nou grenn abòne pa w la, e ou p ap wont pale de nou. Paske se ou menm ki fè nou sa nou ye jounen jodi a. Si nou pa se pa sa pou nou ta ye la. M ap pase ak aktris pa nou, Angelica. Angelica. Bonswa, bonswa tout moun. Anvan m kòmanse, ke m ta di de moun ki sot pale yo, m remèsye yo, m felisite yo an menm tan. Men yo fè yon gran erè. Moun pou yo ta di mèsi an premye lye, se Bondye nan syèl la, m wè yo pa fè l. Se premye moun pou yo ta di mèsi, se Bondye nan syèl la. Paske Bondye an premye lye. Imajine w, sante a an premye lye. Si Bondye ta fè nou sou de men, de pye nou pou nou travay ansanm jiskaske nou rive nan nivo sa la, se gras ak Bondye nan syèl la. Si se pa t Bondye, lasante, fòs ak kouraj nou, entèlijans nou, tout sa ki vyen de Dye, nou pa t ap ka la pou n ap travay pou jodi a pou n chita pou n ap remèsye tout fanatik nou yo ki te kenbe nou fèm nan Eniles Mezadye. Mwen di nou tout mèsi anpil, mwen renmen nou tout. Pa bliye kontinye abòne, kontinye renmen paj la, kontinye like, e n ap fè yon jan pou nou travay pi di pou n lage plis videyo pou epate nou, pou fè kè nou kontan plis. Paske m santi nou renmen Eniles Mezadye e l fenk kare travay pou nou pou yon pi bèl mouvman k ap avanse pou pi devan. Mèsi. M renmen nou tout. Hello hello Alpha nan Team Mezadye Eniles yo, jodi a nou vini pou nou retire chapo nou, pou nou bese byen ba devan nou, pou nou di nou mèsi pou kouraj nou, kòman nou te sipòte nou, fè nou rive a monetize jodi a, e si nou pa ta remèsye nou, konnen ke nou ta vrèman vrèman engra, jan aktris la sot di l la, bon, jodi a nou fè ti bout videyo sa espesyalman pou tout abòne Eniles Promo. Mezadye Eniles eskize e mèsi mèsi ankò e Bondye Bondye devan nou menm nou vini aprè e poum byen di nou toujou rete konekte ansanm avèk nou travay la fenk kòmanse se travay nou te pwomèt se travay nap travay ok. Pa dekouraje, toujou ban nou love la. M salye chak grenn fanatik Mezadye Eniles ki toujou rete pozitif. Nap vini nan yon ti tan. Nou gen 2 moun ki pa avè nou, nap salye prezans John Wesley. Antre DG. Antre DG nou ki pa ansanm avèk nou, ansanm avèk Nalsawon Production ki pa la maten an, men nou salye Nalsawon, nou gen plizyè dòt ki pa ansanm avèk nou. Nou gen yon ansyen aktè nou tou, Trankil, ki te toujou la. 509. Nou pa ka bliye w. Nou pa ka bliye w, ou sou kè nou. Wè, paske Trankil se youn nan moun ki ede nou, ki travay anpil, ki fè nou arive. Yon ansyen kameramann. Yon ansyen kameramann nou, ki fè nou rive la. Nou di yon gran mèsi mes amours. Franchman nou pa gen nou pa gen mo pou nou ta remèsye nou, nou pa ka nou pa gen lajan ni lò pou nou ta ba ou, men se sèlman ansanm avèk mo sa a nou kapab nou kapab pale ansanm avèw pou nou ankourajew. Toujou abòne, like, kòmante, pataje videyo yo silvouplè mes chéris. Moun ki toujou fèl ki pa janm nou map di nou pa janm dekouraje e mèsi nap toujou pote bèl videyo pou ou nap pote bon konsèy nou konnen fanm sa se fanm rèv la fanm ki toujou. prè a tou. Se te Eniles Promo. Team Mezadye. Nou se Team Mezadye Eniles. N ap pike pou pi pi devan.